Jan m te deja anonse l, sou chanèl sa a nou pral jwenn yon ekip bèl videyo e k ap la pou fòme e enfòme nou. E pa bliye jodi a se 17 oktòb, nou pa ka pase sou dat sa a. E 17 oktòb 1806, 17 oktòb 2025, sa fè deja 219 lane depi yo te asasine anperè nasyon an, papa nasyon an, lachman. E se yon bagay n ap toujou kondane, zak sa yo pa bon. E m panse se yon moun ki te reprezante anpil bagay pou nou, yon moun ki se papa nasyon, ki se yon anperè yon nasyon, sa vle di anpil bagay. Nou pa vin pale egzakteman de lanmò anperè nou e papa nasyon an ki se Jean Jacques Dessalines, men m jwenn anpil kesyon semèn sa a. M jwenn anpil kamarad ki ekri m, rele m, ki di m mouvman k ap fèt sou rezo a, èske se yon revolisyon ke l ye? Si l pa revolisyon, kisa l ye? M jwenn de kamarad k ap di m kisa k yon revolisyon? E m jwenn de moun ki di m ki diferans ki genyen ant yon mouvman e yon revolisyon. M vin jije bon ke fòk mwen fè yon videyo pou ke de moun ki pa jwenn chans pou pale avè m, e eseye konprann kèlke bagay nan kesyon sa. E menm jan ke m te jwenn yon kesyon tou, e bon, ki moun sa pa ayisyen, men ki se yon diplomat, nou t ap eseye gade kesyon an. E anpil jounal ann Ayiti abitye ekri la crise haïtienne, yo toujou ap pale de kriz ann Ayiti. Kisa etranje a te pran pou l di m ke m te dakò avè l e n te diskite sou sa? Li te di m ke nou pa ka itilize kriz toujou paske se yon bagay ki la an pèmanans, ki la dètan. Kriz se yon bagay ki la momantaneman. Se yon ti pastan, se yon bagay ki pa t abitye fèt, ki vin ap fèt, li vin yon kriz. Men yon bagay ki la dèzane, li pa ka kriz ankò. M te asepte avè l. M te di, wi, ou gen rezon a sa w ap di yo. Men se de bagay nou jwenn, jounal yo ekri, moun ou pa ta panse di l. Men jounen jodi a la, n ap gade tout moun kanpe an revolisyon. Men efektivman, kisa revolisyon ye menm? Men avan ke m tonbe nan kesyon revolisyon an, ban m eseye gade kesyon mouvman. E si n ap gade kesyon mouvman, mouvman se yon revandikasyon ki fèt pou yon bagay k ap mal mache. Nan anpil mouvman yo, nou souvan jwenn swa yon petisyon ekri, gen denonsyasyon k fèt swa sou rezo sosyo, sou radyo, sou televizyon, e anpil fwa genyen manifestasyon ki montre ke, m pa ka di 100 pou 100 pèp la non nan kesyon sa. M ka di yon kategori moun tou ki anndan pèp la ki fè mouvman an. Si n ap pran egzanp mouvman ke nou menm nou fè ann Ayiti. Nou fè mouvman 2004 pou nou voye Aristide ale, se yon mouvman. Malgre anpil nèg ki di, a, m se yon revolisyonè, m fè mouvman, m te voye Aristide ale. Sa se yon mouvman ke l ye. E m espere ke nou menm k ap gade m la, nou vrèman klè sou kesyon sa. Sa k te fèt 2004 la, li se yon mouvman, li pa yon revolisyon. Lòt mouvman k fèt ann Ayiti, se ke gon ekip moun ki te konn manifeste, k mande kote kòb Petwo Karibe a? Lè moun yo t ap mande l, sa se yon mouvman k ap mande kòb Petwo Karibe a. E nou gen anpil lòt mouvman ki fèt. Si n ap pran resamman la, gon mouvman ki te fèt, bon, m pa ka di yon mouvman non, anpil mouvman ki te fèt kont Jovenel Moïse, e prezidan Jovenel Moïse, pou te di prezidan fòk li ale, fòk li ale, fòk li ale. Anpil manifestasyon kote moun yo te di si Jovenel Moïse pa ale, y ap mouri. E gon ki bagay ki t ap di sa se yon mouvman. E mouvman sa a te trè popilè, se yon mouvman popilè. Anpil moun sot nan katye popilè yo te vin patisipe nan manifestasyon yo, manifestasyon an te krake. Sa se yon mouvman. Men, si n ap eseye gade kesyon revolisyon, bon, m espere ke moun k ap gade m yo klè sou kesyon mouvman, m ba nou de egzanp. Si nou ap eseye gade kesyon revolisyon an kounye a, yon mouvman ka vin debouche sou revolisyon. Men lè w pale de revolisyon, Premye bagay nou jwenn, nou jwenn se yon soulèvman total, yon soulèvman jeneral, e anndan menm revolisyon ou wè chanjman, yon bagay ki fè bris, m ka di se yon bagay ki total kapital. Sa di se tout kouch sosyal anndan sosyete a ki leve, ki di sa yo pa dakò l. Yo leve kont yon sistèm. E revolisyon, si n ap pran egzanp, bon, m ale trè brèf, e si n ap pran egzanp de revolisyon ke n genyen. E, bon, avan ke m ban nou egzanp, ban m eseye gade. Pa gen revolisyon, premye bagay ki genyen, fòk gon priz de konsyans lakay pèp la pou pèp la di, m santi m ap mal viv, m vle viv byen. La, nou bezwen priz de konsyans. Dezyèm bagay ki gen pou gen revolisyon, fòk gen ideyoloji, pa gen revolisyon san ideyoloji. Nou pa ka di yon granm maten de twa nèg leve pou yo di, y ap fè revolisyon. Non, l pa konsa. Ap toujou gon mouvman k fèt apre k ap debouche sou revolisyon. Ban m ba nou egzanp. Si n ap pran lakay nou, nan peyi Dayiti, e nou gen yon revolisyon ki te fèt, men avan revolisyon sa a, nou te gen de mouvman. Te gen mouvman dè plantè blan ki te fèt, te gen mouvman dè zafranchi, epi ta pral genyen yon priz de konsyans bò kote esklav yo ki te jije yo t ap mal viv. Esklav yo vin fè mouvman pa yo a kounye a. Se sa k te vrè mouvman an tou. Mouvman liberasyon an. Paske se yo k te mas defavorize a. Enben, mouvman esklav yo vin debouche sou yon revolisyon. Nou te gen anpil moun ki te batay pou nou. Nou gen anpil, anpil moun ki mouri pou nou, pou n lib jounen jodi a. Si n pran egzanp de Anperè Jean Jacques Dessalines ki te sakrifye l. Menm apre lanmò l, yo pa ka pale de li. Yo pa ka pale de lanmò anperè non, yon moun ki sakrifye l pou nou, e pa li sèlman, anpil moun nan zansèt nou yo. Nou ka pale de revolisyon la, paske nou mete Lafrans deyò nan peyi a, nou pa esklav ankò, la gon chanjman ki fèt, gon priz de konsyans ki te la, esklav yo di bon yo menm yo, se swa yo viv oubyen yo mouri, yo viv lib oubyen yo mouri. Yo jije ke jan yo t ap viv la pa bon. Enben se egzakteman sa. E an konklizyon, yon mouvman ka vin debouche sou revolisyon. Men gen anpil bagay nou wè e k ap fèt yo pa revolisyon. Sa rele mouvman. E fòk nou menm k ap gade videyo a la, nou ka eseye fè diferans ant mouvman e revolisyon. M konnen chaje e revolisyonè nan tout mond lan. E men yo twonpe yo. Yo fè yon mouvman ki pa revolisyon. Revolisyon an gen prensip li. E m panse ke nou bezwen yon revolisyon, men gen de mouvman ki dwe fèt ki trè serye, ki pou debouche sou yon bagay m panse k ap itil. Men pou moun ki rele m, k ap mande m pou kesyon 2004, 2004 se yon mouvman ki te fèt kont Aristide. E moun ki pale avè m de sa k gen sou rezo a, e si m klè avè nou, e se pa yon bagay m renmen pale de sa k ap pase e sou rezo, e mwen menm an swa nou pa renmen wè m, paske m te toujou renmen chita dèyè mikwo, moun pa wè m, m di sa m ap di a. Men jounen jodi a, m oblije vin eklèsi nou paske twòp moun rele m pou mande m ke sa k pase, kisa k revolisyon, kisa k mouvman, kisa k bagay, enben, sa k gen sou rezo a, li pa revolisyon, li se yon mouvman. Nèg yo fè mouvman yo, e, bon, li ka ale sou plizyè ang, ok, paske gen plizyè mouvman k fèt kont X, kont Y, m panse ki gen enpòtans yo, m pa ka inyore yo, yo gen enpòtans yo, men n ap tann revolisyon an, e n ap tann lòt mouvman toujou. Men ann eseye gade si n ka fè de mouvman ki itil, ki pa tèlman k ap detwi. Anojou m pa di sa k ap fèt la, li pa itil, bon m p ap opine de li, men se jis pou m eklèsi nou, nou menm k ap swiv mwen. E m panse se la m ap mete yon fen avèk videyo a. Ou menm ki renmen travay la, ou kapab like, kòmante, e pataje, sitou e abòne avèk chanèl sa, paske chanèl sa li fèk demare, paske chanèl mwen, mwen pèdi l, e mwen te rive nan lòt peyi, epi mesye yo pirate e chanèl ke m te genyen an, rann ke m pèdi l, men nou relanse, nou toujou la, e tèt la toujou la, e m panse n ap jwenn anpil bèl videyo. E ou menm ki gen kesyon, e ou kapab poze kesyon pou m fè videyo pou m reponn ou. Ou menm tou, e ki gen yon bagay ou anvi di, ou ka toujou di l. Poze kesyon nan kòmantè a. M panse m ap la pou nou, pou m reponn nou. Ok, se yon plezi m t avèk nou. Kenbe la, yon lòt videyo. Peace.